Hello hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi an la se Sasha Cheron ki nou back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an guys, m pral montre nou, m pral di nou ki atis ki pi maledve nan sinema, ki aktris ki pi maledve nan sinema. But tout avan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl, byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Si w poko fè sa, abòne kounya epi mete bèl notifikasyon an on. M ap tounen aprè intro a. Ok guys, so jodi an la nou tounen pou n vin di w kiyès lan aktris ki pi maledve nan sinema. Ok, premyèman nou genyen Milova. Milova maledve anpil, like I'm not saying that menm ke son moun, on moun joure w pou bagay, but otomatikman ou son figi piblik, ou son aktris, w ap toujou ka jwenn move kritik, w ap toujou ka jwenn bon kritik. So, lè w jwenn move kritik yo, olye pou w ap vin reponn moun nan kòmantè, pou w ap vin joure moun nan back, prefere w sèvi avèk move kòmantè sa yo pou w ka fè plis siksè. So, Milova se youn nan aktris ki renmen joure fanatik oubyen moun k ap kòmante, k ap joure l anba pòs anpil. Li renmen fè sa anpil. So, fò w kite bagay sa paske nan konsa tou w ap pèdi anpil fanatik. Ok? Sa koz ou pèdi anpil fanatik. Dezyèm moun nan ankò se Christie. Dezyèm aktris ki renmen joure moun se Christie. Christie depi yon moun joure l anba kòmantè, li tonbe joure w tou. Sa m ap toujou di, ou son figi piblik. Si nou pa t vle pou moun joure nou, pou moun rantre nan vi prive nou, prefere nou pa t aktris, prefere nou pa t mete vi nou sou entènèt la. Otomatikman ou son figi piblik, fòk a asepte ansanm avèk tout kritik. Sinon, lòt aktris aletranje pa t ap fè siksè, ou panse se sèl ayisyen ki konn di betiz, ou panse se sèl ayisyen ki konn ap joure aktris, ebyen, ou twonpe w, paske tout kote, fanatik toujou ap joure aktris, but ou panse aktris la pral okipe moun sa pou l pa fè siksè, l pral nan rantre nan kòmantè moun sa pou l al joure? Non, li pa fè sa. Paske nan sa w ap fè an, fò gen kritik ladan li, fò gen move kritik ladan li. Fò moun pale byen de ou, fò moun pale mal de ou, se sa li ye, ok? So, Christie se dezyèm aktris ki renmen joure moun, ki maledve. Twazyèm moun nan se Christoo, Win Christoo. Win Christoo son bèl ti demwazèl, m renmen wè l. M renmen wè l lè l ap jwe. But, Win Christoo renmen joure moun tou. Paske, si yon moun joure l oubyen m pa konnen li toujou moute live pou l ap vin reponn moun nan. Oubyen li toujou ap, like, you know. Win Christoo renmen joure. M pa di l son moun ki kòmsi like renmen zen, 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 but yeah, Win Christoo renmen joure moun, ok? Win Christoo maledve tou. So, nou ka di l konsa, m pa konnen. Se vre ke li se imen, si yon moun joure l, fò l ka joure w tou, oubyen, but, paske w son figi piblik, e pa tout sa moun di w pou joure l tou. E pa tout jouman pou moun joure w pou joure l tou, se just inyore l. Lè yon moun joure w, prefere w inyore l, tan ou ba l repons. Paske lè w inyore yon moun, li vo plis ke si w te bay moun nan repons. So, m ka di, Win Christoo, yes, Win Christoo son moun ki maledve tou. Ok, m konnen gen moun ki pral lapide m avèk ti tèt videyo sa, so, m pa care. M pa care, m just mete bagay la jan li ye ya, so, yep. So, sa m ka di aktris sa yo, se just, lè yon moun joure nou, lè yon fanatik joure nou, se pa okipe fanatik lan, just pran jouman sa, fè siksè ansanm avè l, tan pou nou vin chita n ap joure fanatik lan back. Paske nou mèt tande sa w tande, fanatik la ap joure nou, but fanatik lan tou ap ba nou. vizibilite, l ap ba nou popilarite, paske lè n fè yon bagay li pataje l, se pa sèl fanatik lan ki wè l, gen lòt moun ki wè l tou. So, nou better jere sa, ok, jere sa. So, Win Christoo se twazyèm moun ki renmen joure, ki maledve. Katriyèm moun nan se Widiana. Mezanmi medam, sa nou santi? So, yeah, Widiana renmen joure tou, ok? Widiana renmen joure tou, menm ke moun yo toujou ap chache yon jan pou yo, like, fè nou fache, se tanpere nou. Tan pou nou jou ap joure, jan m di an, se, ou gen dwa just, si nou wè kòmantè sa, tan nou ka bloke moun nan, si nou ka bloke moun nan, se just bloke l, si nou ka inyore moun nan, oubyen m pa konnen, delete kòmantè an, tan pou nou ap joure, pa pèdi tan nou, pou nou ap vin fè moun repons, pou nou ap vin joure moun nan back, paske sa ap fè nou fè back tou. Ok? Sa ap fè nou fè back. Si nou pran jouman sa, jan m di an, moun sa ba nou an, nou just pa okipe l, nou fokis sou sa n ap fè a, I'm telling you, n ap fè more siksè. N ap devni, like, I mean, pi gran aktris, ok? So, mete ti dlo nan diven nou, medam. Jere sa, jere sa. Nou gon tout on pakèt moun k ap swiv nou. Se jere ti sa, ok? Pa kite fanatik yo fè n pèdi gras nou, jan yo di la. So, yeah guys, se la m ap mete fen avèk videyo sa. Pa bliye abòne, share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou, mete bèl notifikasyon an on chak lè m lage yon videyo pou YouTube ka notifye nou. Bye!